a Madrid, yo pa sispann pale de Mbappé. Men depi plizyè jou, Jude Bellingham ap fè pale. E pou koz, li te jwe premye match li fas ak Milan AC e jwè ya te enpresyonan. E menm jan jounal Marca rapòte l, Madrilèn yo deja akwo ak Bellingham. Jounal madrilèn nan pale de super classe pou kalifye jwè a. E pou koz, plas yo pral chè nan mitan teren an ki gen Toni Kroos, Luka Modric, Bellingham, Eduardo Camavinga, Dani Ceballos ak Federico Valverde. E dayè yo a kite Valverde apre agresyon li an anvè Alex Baena. Jounal la fè konnen ke deklarasyon jwè Villarreal la te gen twòp enkoyerans, sa ki fè yo klase dosye sa san swit. Priyorite ekip Juventus la pou mitan teren yo a se Franck Kessié. E selon Mundo Deportivo, dosye a konplike puiske jwè a vle ale nan Premier League la. FC Barcelone byen kontan puiske Juventus vle prete jwè a alòske Barcelone vle vann li. Si Juventus wè nan Kessié ranplasan Pogba a, yon lòt jwè kapab ranplase l. E selon Tuttosport, Fabio Miretti fè konnen ke li prè pou l ranplase Pogba. Aje de 19 an, jwè a te jwe plizyè match ak Juventus e rive pwolonje kontra li a jiskan 2027. Rete pou konnen si Juventus ap ba l responsablite sa. Apre yo fin ranpòte chanpyona a, Galatasaray vle kontinye sou menm lanse a. E pou sa, klèb la konte sou mèkato a. Alòske klèb la deja siyen Bakambu ak Wilfried Zaha, klèb la ap ret tann Icardi. Men jodi a, yon lòt dosye fè pale. E selon Fotomatch, dènye jwè klèb la sible a, se Joao Felix. Jwè a vle kite Atletico Madrid e klèb la vle vann jwè a. Si Galatasaray pa gen ase lajan pou l achte jwè a, klèb la panse prete jwè a e vle bay 10 milyon ewo. Jounal AS revele enfòmasyon e fè konnen ke ansyen klèb jwè a Benfica pa di dènye mo l. Rete sèlman kèk semèn pou mèkato a fini, men Paris Saint-Germain gen anpil travay. Klèb la dwe regle dosye Mbappé a e debarase l de jwè li pa bezwen yo. Rive nan klèb la mèkato estival ki sot pase a, Renato Sanches pa rive enpoze l nan klèb la. Si jwè ya chaje talan, jwè ya ap plede blese, sa ki koz Paris Saint-Germain kapab debarase l de jwè a. Si AS Roma enterese pa jwè a e vle prete l, Paris Saint-Germain vle vann jwè a. E selon Guillaume, FC Barcelone enterese pa jwè a e kapab tante relanse l. Jodi a, dosye Harry Kane nan fè pale. E selon le Daily Mail, dosye Harry Kane nan cho. E jounal la fè konnen ke Bayern Munich krake fas ak egzijans Tottenham nan e pral fè yon twazyèm òf de 100 milyon de liv, swa 116 milyon ewo. Klèb la ta sanble voye direktè jeneral li a an Angletè pou finalize dosye a. E jodi a nou aprann pa The Athletic ke FC Barcelone ap swiv dosye a e yo pral pase a laksyon lòt sezon si jwè ya rete nan Tottenham. FC Barcelone vle siyen jwè ya lib. M ap voye yon gwo respè pou Bertha César ak Kems Evensky ki toujou prezan. Menm jan nou tout konnen l, Arabi Saoudit vle siyen Mbappé. E pou sa, yo prè pou yo depanse gwo lajan. Klèb saoudyen an ofri 300 milyon ewo ak Paris Saint-Germain e 700 milyon ewo salè ak Mbappé. Jodi a, jounal AS fè konnen ke diskisyon yo deja demare ant klan Mbappé a ak Al Hilal. Jounal Sport al pi lwen e fè konnen ke klan Mbappé a aksepte òf la, men dènye desizyon an nan men Mbappé. Affaire à suivre. Vin di nan kòmantè a kisa nou panse de dosye Mbappé a. Èske li dwe ale ann Espay, ann Arabi Sawoudit, osinon rete nan Paris Saint-Germain?